Waw, ou resi ban m yon pòz ke m satisfè, cheri. Oh, mezanmi, m jwenn ak kè, ak kè bagay la, wi. Mezanmi, sa k fè w dous konsa menm? Mezanmi, oh, e myèl ki manman w? Mezanmi, m renmen sa anpil, cheri, paske sa te manke m, cheri, pa m. Mezanmi, hey! Apresa, apa, m ap panse pou bagay la, wi, cheri. Se twòp abiye m te. Non, a bon, m di w, e pa mwen ki te di w m ap anfème kay la pou ou? Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm cheri. Ou wè la trè byento la m gen male la pou m al jere sa pou ou cheri. Pa ban m poto non bebe. Ah poukisa m pral baw poto a cheri? E pa mwen ki di m ap fè sa pou ou? Fò w poze w cheri oh oh. Epi bagay telefòn nan m ap regle sa pou ou wi. M ap achte yon iPhone pou ou ok. Men yon 50 m ap achte pou ou paske ou konnen yon bèl moun tankou m pa ka baw yon ti bagay yon gwo pou m ba ou. Ki bagay 50 sa cheri? Oh oh. On 11, pa gen afè 50. On gwo moun tankou cheri, on 50 pou m ba w cheri. Ki bagay 50 sa, baby? Piga ti bagay sa nan mitan moun non cheri. 11, on 11, on iPhone 11. Kòmsi w pa ta renmen gen 50 lan ou menm? Ki 50 sa? Pa gen bagay sa, piga ti bagay sa. Kòmsi w bezwen pou w al pran pou gen yon mango dèyè l? On pòm m ap ba ou sa k gen dèyè l la. On 11, on iPhone 11 baby, pa gen 50. Kòm e 11 ou bezwen pa gen pwoblèm m ap ba ou. Ebyen ok cheri. Baby ou pa pral regle bagay la pou mwen an? Kisa l ye la cheri? Afè kòb kay la cheri, ou toujou bliye. M bliye bagay sa, ah si w pa di m sa la mwen m gentan bliye bagay sa, pa gen pwoblèm. Ou wè mwen k di w m ap regle sa. Bon ou gentan bliye, granm maten sa m fèk ap pale w bagay ansanm avè w la ou gentan bliye. An pandan m la ansanm avè w la ou panse se sa k ta pa nan lespri m cheri, e pa ou menm ki pou nan lespri m kounya la. Anben afè m ki pou nan lespri w, depi w konnen m bezwen kòb kay la. Anben m konnen, e pa mwen k di w m ap regle sa pou ou cheri. Cheri ou pral regle bagay la pou mwen? Bon m di w m pral regle cheri, oh ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non, e pa mwen k di w m pral regle sa pou ou. Anben ok baby. Wi cheri, m ale, m pral regle sa pou ou wi. Anben ok, n a pale. Enben, m ap rele sou telefòn sè w la pou m ka regle sa. Pase depi tout bagay tonbe m ap fè w konnen ok. M pa regle non bagay. Oh cheri, sa w fè la? Bon m di w, e pa bay kòb ka, e pa bay kòb kay la m pral regle pou ou, enben ok cheri. Hey, hey, demwazèl, demwazèl. Ou ka ban m 2 minit silvouplè? Bonsoir. Bonsoir. M remake pandan m ap vini la m wè w ap pale a yon jenn nonm. Eskize m wi si m parèt sou ou konsa. E ou ka di m sa n ap di sa? Mesye m t ap pale avè l la, ah ok, Billy. Ok. Sa l ye pou ou? Ou poze m kesyon, ou mande m sa mesye sa ye pou mwen, èske se mennaj mwen? M pa konprann. Wi, m ka wè w ap pale avè l, m poze w kesyon, m mande l sa l ye pou ou, paske m wè w bèl tifi tankou m, m pa kwè w ta pran anba chòche sa. Ou wè misye, ban m esplike w cheri. M fè dezan avè l. Ou wè lè l vin lakay mwen, tout bagay fèt nèt. Epi, li pwomèt mwen, lè fèm kay mwen bout, lè l rive, m ap chache l, m pa janm jwenn li. Lè m resi jwenn li, li di m l ap pot kòb ban mwen pou m peye l, li pa janm pot kòb la. Sa se 1. Lè l fini, misye di m l ap achte yon iPhone, ban mwen yon iPhone 50. Kisa? Kounye a m di l, kote l soti a pawòl sa, iPhone pou l ta achte ban m se yon 11. Se lè sa ti mawozo a ap di gen 50, m fè l konprann pa gen 50. Tande cheri, se sa m te vle di w ki fè m di w ap pale avè m te kanpe sou ou. M sezi wi. Dayè mwen menm, m p ap ba w manti. Desizyon pa m se kenbe Billy rache l.